M pral rantre madanm mwen vre. Rantre madanm mwen. Mwen a Atis Estime nou nan menm pwoblèm. Fò m di Estime sa wi. Atis la. Maestro pa m. Monchè ou konnen mwen avè w nou nan menm pwoblèm, menm pwoblèm. Monchè m jwenn solisyon pwoblèm nan. M rele w la menn. Degaje w vin jwenn mwen. Paske ou konnen. Mwen menm avè w, madanm mwen Ayiti, madanm ou Ayiti menn. M jwenn yon fòmil pou m antre madanm mwen, m ap tou ba w fòmil la tou pou antre madanm pa w la. Oh, sa w di m la freo? Manti! Ou jwenn yon solisyon? Ban m koze a non. M nan Santa Malta la. M nan Santa Malta, e 773, ou mèt vin jwenn mwen kounya la menn. M ap tann ou. Rapid! Nou pa lwen. Yo, maestro pa m. Oh, maestro. Di m sa k gen. Ban m nouvèl la, ban m nouvèl la menn. Kè m cho, m pa ka sipòte ankò. Maestro, tout bagay mwen gentan ranje la nèt, tout bagay gentan fèt. Se fi a la, m gentan rele fi a, m pral fè. Tout m gentan pase la. Se kounya se transfè a m pral fè la pou fi a vini. Ban m teknik lan frè pou m fè pa m nan tou. M konnen m nan nesesite a tou freo. Maestro pa gen lòt bagay. Men sa n ap fè menn. Nou prale. N ap fè tout kòmand la pou fè, pou fi yo vini, n ap fè yo voye fi yo pa DHL. Misye fè kè m kontan pou granmesi. E misye mesye. Misye mesye, m di misye m ap fè yo voye fi a pa DHL, li vire l ale. Misye pa konn tande yo fè bagay sa pa DHL?